Paola se yon jèn matmwazèl de 18 an ke yo te arive vyole e menm arive ansent. Lè l arive fè pitit la, li pa t gen mwayen pou l viv avè l. Li t ap soufri grangou, pitit la pa t janm ka bwè lèt. Men yon bon jou, aprè tout soufrans sa yo, li deside met pitit la nan yon bwat katon pou l al depoze l devan pòt kay nenpòt moun. Lè l rive, gen yon dam ki ouvè pòt la e Paola tonbe kouri. Malerezman, li pa t gen ase de fòs pou l kouri, li arive tonbe nan wout la. Waw! Videyo sa a vrèman tris e l gen anpil bèl leson ladan l. Anben medam mesye, pandan ke Paola fin kouri l tonbe, li pa ka pran souf atè a paske l vrèman fèb. Dam nan voye zye l, li wè se yon pitit ki nan bwat katon an. Li pran l. Li gade l wè gen yon papye ekri nan bwat katon an, l pran l tou. Li antre avè l nan salon an. Mari l di, Cheri, kibò w jwenn pitit sa a? Li di, Se deyò a m wè l devan pòt la, imedyatman m ouvè pòt la, dam nan kouri l kite l. Li di, Ou antre avè l, sa w vin fè avè l? Dam nan di, Cheri, kòm nou pa gen pitit, n ap adopte l. Mesye a reponn, li di, Nou pa gen pyès otorizasyon pou ke nou adopte yon timoun. Èske w konnen ki konsekans sa ka gen sou lavi nou? Si lapolis vini, li pa menm, nou pa menm gen otorizasyon, li ka arete nou toulède. Imedyatman, li pran papye a nan men dam nan, l ap li l. Lè l ouvè l, men sa Paola te ekri. Li di, Jodi a, se dènye jou pou m touye tèt mwen. Mwen santi lavi a pa t fèt pou mwen, paske mwen soufri twòp. Li di, M pa t janm kwè Bondye te pèmèt mwen vin sou tè sa a se pou m te pase mizè. Men, aprè vyolasyon sa a, mwen santi lavi m fini. Paran m arive abandone m paske mwen fè yon timoun. Menm fè pitit la, se pa t yon bagay volontèman. Men, Bondye konn poukisa. Li di m santi lavi m fini jodi a. M pa manje. Bebe a ap soufri avè m. Mwen pa ka gade l nan zye. E jodi a se dènye jou pou m rann dènye soupi m. Imedyatman, mesye a ap gade lèt la e mesye a vrèman fristre. Paola li menm te nan wout la, l ap mache pou l al touye tèt li. Lè mesye a wè sa, li di, O, cheri, nou p ap ka kite sa fèt konsa. Dam nan remèt sèvant la pitit la e yo pran wout la pou y al dèyè Paola. Se te yon vrèman bèl jès ke mesye dam yo deside fè avèk Paola. Mari a di, Cheri, ann ale pli vit ke posib pou n kapab jwenn Paola nan wout la. Yo te kouri, y ap chache Paola nan tout kwen. E Paola t ap mache nan wout la avèk yon tristès nan kè l, avèk yon dezolasyon. Imedyatman li rive sou pon an, li moute mi an pou l al lage kò l anba. Waw! Se vre ke lè lèzòm di yon bagay pou ou, men Bondye di, pwen ale a la liy. An menm tan l ap lage kò l anba, mesye dam yo rive. Yo di, Paola, Paola silvouplè, tande sa n ap di w. Nou mande w padon. Please, desann, paske nou gen anpil plan pou ou. Paola li reponn, li di, mwen menm, mwen pa santi m ka viv ankò, paske m soufri twòp. Mwen pase twòp mizè depi aprè vyolasyon sa a. Mesye dam yo di Paola, silvouplè, nou deside fè w viv yon lòt fason. Li te aksepte moun yo, li desann. Men dlo pa t ka rete nan zye Paola, paske li konn ki mizè li t ap pase. Li te konn kijan li t ap soufri. Mesye dam yo di nou pral fè w viv. Jodi a, ou mèt konsidere nou kòm paran w. Ou p ap soufri ankò. Tristès fini pou ou. Maladi fini pou ou. Pa ka manje fini pou ou. Nou pa t gen pitit nou menm, men jodi a nou konsidere w tankou pitit nou. Waw! Gad on bèl leson. Pa janm dekouraje nan lavi w. Pa janm di w ap touye tèt ou paske lavi a pa bon pou ou. Se vre ke ou ka pase mizè, men ou pa konn ki plan Bondye gen pou ou. M espere video sa te enterese w. Pataje l nan tout gwoup yo pou plis moun kapab wè l. Pa bliye follow paj la pou w kapab toujou jwenn tout video nou lage yo. Nou renmen w anpil. Tchaw!